Ariel la, l ap pran kritik. Tout moun ki kòmsi ki pase, ou jwenn nan pouvwa gen pou gen kont. Sa vle di ke sa pa ebranle m. Ni m pa gen pwoblèm a yon moun pou sa. M panse si n ap tande depi nan kòmansman, lè m te konn pale nan radyo, m te konn tande lè m ap pale, m panse jounen jodi a, nou t ap wè kòmsi se Leta k pa pran responsablite l. Dezyèm bagay, mwen te gen zam ilegal nan men m. Leta pa fè kisa? Pa pran responsabilite l. Maestro mete pou mwen. Tande byen. Bandi Ti Lapli di. Leta pa pran responsabilite l. M vle nou byen tande wi frè m sè m yo. Paske nou pral reponn Ti Lapli. Leta pa pran responsablite l. Tande trè byen. Maestro. Tout moun te konnen konprann, nou menm Gran Ravin kèk bagay nou pa t konn ladann. Jis nou konn ap goumen pou konprann pou zòn nou. Jounen jodi a tout sa nou mande Leta. Se mwen ki te mande Leta konprann pou yo monte komisyon dezameman. Se mwen ki te di Leta pran reskonsablite l kòmsi lan geto yo pou yo wè kòman yo ka rejwenn ti nèg geto pou yo monte yon komite jounen jodi a pou pwoblèm sa k ap vin la, paske lè l pral vini tout moun pral viktim ladan l paske pwoblèm ensekirite a pral di anpil. M ta renmen n al tande ansyen odyo m te konn lage yo. M mande Leta yon ti sant de sante Leta pa ka ban mwen l. E anpil zam ki anndan Gran Ravin ki vin mete Gran Ravin jounen jodi a e Leta ki te bay yo. Tande byen wi. Anpil zam, se Leta ki te bay yo. Tande byen wi medam mesye. Anpil zam se Leta ki bay yo. Li mande Leta yon ti sant sante. Yo pa ba li l. M vle ke nou tande, medam mesye. Kounye a menm ke nou menm tou nou menm zam sa yo, se a zam sa yo nou met grenn nan bouda nou fè kòb pou nou reyalize sa nou bezwen. Men jounen jodi a la tou, si Leta, ou panse si Leta te pran reskonsablite l, Leta pa t abandone geto, ou panse jounen jodi a sa k ap pase nan Ayiti la, li t ap pase? Men jounen jodi a la, menm sa m t ap di a, m te di yo konprann si nèg yo pa pran reskonsablite yo kòm Leta, ke yo konnen yo se Leta, yo pa envesti kòmsi nan geto yo, nan jesyon sosyal, nou pral pran yon kou k ap di anpil. Lè sa a, nou pral jwenn Kò Bosal, nou pral jwenn Bèlè, nou pral jwenn Site Solèy, nou pral jwenn tout andeyò yo pral gen zam ilegal, lè sa ensekirite a pral di, lè sa Leta p ap gen kontwòl li, lè sa pwòp yo menm ankò pral viktim nan ensekirite a. Jounen jodi a men Jovenel mouri lan ensekirite a, Mèt Doval mouri lan sekirite a, yon pakèt moun ki konsekan mouri lan sekirite a paske ou pa fè pati ekip la. Kounye a jounen jodi a, nèg yo moute yon bagay, yo moute yon sistèm, yo melanje lapolis a bandi kont yon gwoup bandi. E gwoup bandi ki di l ap goumen avè w la, e poutèt w ap detounen kamyon. E ou konprann, menm gwoup bandi sa li menm, l ap detounen kamyon tou, l ap fè kidnapin. Sa vle di ke pwoblèm peyi a, ou konprann, nou gentan wè kote l soti. Nou gentan wè kote vrèman sous pwoblèm nan, nou gentan wè kote l ye. Jounen jodi a, lè w ap gade jan peyi a ap mache, nou wè yon peyi k ap, nou wè peyi a ap dirije? Nou pa gen yon peyi k ap dirije. Jounen jodi a la, menm moun jounen jodi a k ap, ki di l se polisye, li fè manifestasyon pou l revandike kòmsi, konprann dwa l, sa yo fè? Ou pa wè sa yo fè? Yo fout yo nan prizon. Menm jij ki la jounen jodi a pou ba nou jistis, menm jij sa ankò fè manifestasyon ap mande jistis. E nou menm ki, e nou menm ki ti mas pèp la? Kote w wè nou gad? Men tou nòmal tou, pou yo divize nou dabò, depi yo divize nou, gen kèk bagay n ap plis mize sou yo. Jounen jodi a, konprann li se li trè enpòtan, fòk nou mize sou Matisan paske konprann yo mete kòmsi nou mete nou nan pozisyon, yo vire lòlòj nou. Fòk nou kòmsi mize sou yon bagay 400 mawozo, fòk nou mize yon pakèt bagay k ap pwodui. Lè sa, nèg yo gen aksè pou yo fè tout bagay yo. Lè sa pa gen moun kòmsi ki di yo pran yo pral vote. Prèske p ap gen kote pou yo met biwo vòt. Ou gade yo chwazi yo chwazi prezidan yo vle yo met prezidan yo. Epi tou nou toujou nan pwoblèm nan. Sa vle di yon pwoblèm ki la li ka gen nenpòt 15 an, 20 an. Sa vle di ke diran tan nou menm kòmsi ki anndan lapolis la, nou pa met tèt nou ansanm. E reziye nou met tèt a nèg a zam nou fè yon revolisyon nou fini wi. Sa vle di nou konte n ap gade n ap tep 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 fè patwon plezi. Fè patwon plezi rablablabla. E nou k ap wè l wi. Sa vle di ke nou t ap toujou nan pwoblèm nan. On lè m ta renmen nou tout k ap kouri kite peyi a, kòmsi nou pa ka pale, nou pa ka met grenn nan bouda nou pou n pale. Jounen jodi a, Talè yo fè yon konprann blan leve kont nou, li di tout Ayisyen nan peyi yo. M ap wè sa n ap fè. Lè sa m ap wè si kòmsi, konprann, lè sa m ap wè si kòmsi senatè, premye minis, chèf de lapolis, DDO, m ap wè si kòmsi yo p ap pran ba yo, yo p ap pran responsablite yo. Lè sa y ap pran responsablite yo. Men se kòmsi sa k ap fèt Ayiti a, kòm m wè l depase nou. Sa k ap fèt Ayiti, m wè l depase nou. Kòmsi gen deba, m pa tèlman kòmsi twò twò mize sou yo tou, ni ap voye moute tou. M pa yon moun ki kwè plis kwè nan voye moute. M se yon moun ki plis renmen pale reyalite. M plis fè sa. Jounen jodi a, menn, e pa mwen Ti Lapli non, ta gen zam. Kote nou konn pase nou wè bagay sa? Bandi pran kòb li pou l ap fè lopital. Pa gen bagay sa monchè. Bandi e tchip li tchip nan bouzen, pran ti lanmè l, pran ti bèl ti plaj li tchip, konprann? Woule ti bout pwogram li, woule bèl fanm epi tou, konprann, se tou. Li konn paske l konnen, konprann, li pral mouri. E toujou konsa. Men konprann jounen jodi a, men nou bon mande leta, leta pa ka ba ou sa ou fè. Bon gen zam nan lanmen yo te bay li. Ou fè zam nan fonksyone jan l ka fonksyone a, ou konprann, pou fè yon bagay, pou fè yon bagay nan blòk ou. Mwen renmen sa e lan moman repons pou Ti Lapli egzakteman e sa ke mwen menm mwen kapab di de mouvman Ti Lapli an medam mesye. Jodi a kiyès ki bay Ti Lapli zam? Se klan Jean Bertrand Aristide, se klan Martelly, se Nenel Cassy, se Youri Latortue e se tant d'autres ankò. Se yo k bay zam. Jodi a si sèvo nèg yo te byen plase lan plas ke Bondye ba yo an, mwen pa kwè ke se ti machann yo, se moun k ap pase deyò yo k t ap viktim. Nou gen zam lan men nou. Kiyès ki ban nou l? A moun nou gen pwoblèm nan, se yo menm pou n al chèche. A moun nou gen pwoblèm nan, nou konnen se Leta. Se yo ki te Leta, se yo ki te senatè, se yo ki te depite, se yo ki pot zam nan ban nou. Si jodi an, nou fache, nou di Leta, kiyès nou mande pou ban nou lopital? E pa Leta? Kiyès nou mande yon sant de sante? Se pa Leta? Èske se pèp la moun n ap tchwe yo? Sa fè nou pa al dirèkteman, moun nou mande yo, moun nou di vin chita avèk nou an, se yo pou n al wè. Se la ke nou wè sèvo nou, sèvo nou pa byen plase. Jodi a si nou gen kont avèk Leta, nou konn kote yo rete, se yo k konn pot zam ban nou, e se yo ki stil ap pot zam ban nou, se yo pou nou pran, se yo pou nou kidnape. Jodi a la, se Jean Bertrand Aristide pou w kidnape. E li k te pot zam ba w, e li k gen kòb lan. Nou tande byen l gen plis ke 800 milyon dola nan kont de bank li. Nou pa bezwen kòb. Nou menm nou gen yon gwoup nèg ki gen yon pil gwo zam ke yo ban nou. Sa pou nou fè se fè yon va sou Jean Bertrand Aristide, al dèyè kòb lan men l. Se ti machann yo. Se ti jèn yo ki nan lari an, n ap fizye k ap pase yo. Se nou menm k ap soti nan entènasyonal la ki te voye zam ban nou, oubyen nou menm nou vle tounen lakay nou vin ede frè nou yo, sè nou yo. Jodi an la, Lanmò 100 jou, se Nenel Cassy, se André Michel, se moun sa yo, se yo pou nou kidnape. Nou pa bezwen kòb vre, n ap fè bagay, m te kapab di nou ti vòlè. Jodi an la, si nou bezwen kidnape, se veye Reginald Boulos lè l pral dirèkteman lan magazen l, mete men sou Reginald Boulos. Se pa ti machann yo k fè nou pa ka manje. Èske nou mande ti machann yo sant de sante? Non. Èske nou mande dyaspora sant de sante? Non. Èske nou mande moun k ap mache bò lari an yo sant de sante? Non. Èske se moun bò lari yo? Èske se nou menm la lan entènasyonal la ki voye zam ban nou? Non. Men nou konn kiyès pou nou mande vin chita avèk nou. Men al arete yo. Al kidnape yo. Se pa Jean Michel Martelly ki te mete zam lan men nou? Se pa Jean Bertrand Aristide ki te pran nou ki te enstale zam lan men nou? Se pa senatè, depite, minis yo ki te enstale zam lan men nou? Gen lòt moun la ki te enstale zam lan men nou ki vin mete nou lan sitiyasyon sa? Jodi a si nou bezwen kòb, kiyès pou nou mande l? Kiyès pou nou arete? Kiyès pou n al chèche? Nou pa konn kay yo? Nou pa konnen yo? Se pa nou. Se pa jenès la Ti Lapli. Lanmò 100 jou. Se pa ti machann yo. Se pa chofè yo k lan lari a ki te ban nou zam nan. Jodi a nou konn moun pou nou al dèyè yo. Izo k ap bloke Matisan. Se pa pèp la k mete w lan sitiyasyon ke w ye a. Èske chofè yo te pote zam ba ou? Ti machann yo konn pote zam ban nou? Jodi a nou di ke n ap teworize yon popilasyon an pansan pou nou gen sa nou vle. Konbyen tan nou teworize popilasyon an? Gade Tije, gade Anèl Joseph, nou pa wè kote yo pase? Nou konn ènmi nou yo. Nou konn vrè moun ki ban nou zam yo. Si nou bezwen yon bagay, nou bezwen yon lekòl, se yo pou nou kòmanse kidnape. Kite pèp la trankil, bay pèp la chans li anndan peyi an. Nou gen yon ènmi, Ènmi nou se moun ki ban nou zam jodi a ki fè nou nan sitiyasyon nou ye a. Chèche konn ènmi nou yo. Etazini konn ènmi l. A pa l al ann Ikrèn. Wi. Ou pa wè sa l fè? Etazini ki Etazini ou pa wè kisa l al fè? Li konnen l gen ènmi. Èske l al tire sou Kanada? Èske Etazini parèt li l al tire sou Ayiti? Èske Etazini vini dirèkteman? Èske y al tire sou Sendomeng? Non. Èske Etazini, medam, mesye, konnen ke l gen pwoblèm nan yon direksyon? Men kiyès ou tande yo tye? Se pa moun yo gen pwoblèm nan yo tye? Nan direksyon an. Èske se pa moun ki gen zam, ke yo konnen yo gen pwoblèm avè yo a, e pa yo menm y al dèyè? Jodi an la, n ap fè makak, n ap pale nan radyo, n ap di grimas, n ap bagay, nou panse n ap reflechi. Non, nou gen dè zennmi bò kote nou. Se moun ki ban nou zam nan yo. Se moun n ap mande yo. Se senatè depite yo. Jodi a ti vwayou sa yo kanpe nan figi nou mentnan se yo. Yo fin ban nou zam nan epi n ap teworize yon popilasyon kiyès ki met manda dèyè nou menm yo menm ankò. Èske nou kapab sòti nan lari? Reflechi un peu guys. Moutre nou pi entèlijan ke sa. Ou pa wè kisa ke Arab yo di? Menm lè n al lekòl nou rete sòt, yo ka fè sa yo vle avèk nou. Y ap pran menm nou menm ankò pou yo fè nou batay kontre nou pou yo kapab gen peyi a pou yo. Kisa Reginald Boulos fè? Kisa Nenel Cassy fè? Ou pa wè Reginald Boulos li pran Youri Latortue? Li pran Nenel Cassy? Ou pa wè Reginald Boulos a kiyès l al chita? Anel Belizaire? Yo pran menm nou menm ankò mesye pou yo fè nou detwi tèt nou. Mentnan n ap tire yon frè nou, n ap tire yon sè nou, nou wè ti machin nan ap pase, ti machann nan ap pase, nou fizye ti machann nan, nou wè yon kamyon ap pase, nou detounen kamyon an. Pou ki moun kamyon an? E pa pou Ayisyen li ye? Se pou yon senatè li ye? Se pou yon depite li ye? Jodi an nou pè moun, n ap fè makak anndan yon peyi, n ap pale nou vle chanjman peyi, nou di ke peyi a pa bon, men kiyès ki fè l pa bon? Se ti machann yo fè l pa bon? Èske se ti machann yo fè l pa bon oubyen se senatè, depite yo ki pa vote dè lwa pou nou? Jodi an sispann vin fè makak nan figi moun. Pawòl nou pa valab lan sosyete an. Nou gen zam lan men nou, kanpe dèyè barikad nou. Nou konn moun pou nou wè yo. Youri Latortue, se li k pote zam ban nou. E li k ap voye kòb ban nou pou nou bloke peyi. Se li menm ki rete avèk oligat kowonpi an k ap kraze peyi an. Jodi a la nou gen Don Kato. Sa k fè nou pa fè l kado yon grenn bal? Fè l kado yon grenn bal, se yo k ban nou zam nan yo. Se yo k ap detwi nou jodi a. Pa vin jwe nan tèt pèp la la pou vin pwouve nou, o nou menm nou fè sa se paske nou pa ka manje. Kiyès ki fè w pa ka manje? Se moun ke w ap tchwe yo? Se moun ke n ap kidnape yo, se yo k fè nou pa ka manje? Nou pa konn moun ki fè nou pa ka manje an? E yo k nan tèt Leta? Nan entènasyonal lan, nou pa mande gouvèneman pou l vin fè nou gen magazen. Se nou menm ki pou travay. Gouvènman ka ban nou yon koudmen, men pi gwo djòb lan se nou k pou fè l. Wi, jodi a fòk nou konprann. Nou te jwenn mwen menm voye zam ban nou. Nou te janm wè mwen menm mwen voye yon zam ban nou. Nou te janm wè moun lan entènasyon, moun lan entènasyonal la se yo menm k ap voye zam ban nou. Nou pa di l Leta ban nou zam. E pa sa nou di? Se menm Leta sa k ban nou zam. E se menm Leta sa n ap mande. Men kiyès w ap teworize la? Se Leta pou w teworize wi. Se pran kèk grenn nèg senatè. Se pran kèk grenn nèg depite. Se pran kèk grenn nèg la. Sispann fè makak devan moun, panse ke wi nou entèlijan. Non, nou pa entèlijan mesye. Nou fè pitye. M ap pale avèk tout nèg ki gen zam nan men yo anndan peyi a. Nou fè pitye mesye. Pitye. Pa vin di ke se pèp. Lè ti machann nan yo ap pase, n ap fizye yo pou nou kapab pwouve peyi a gen ensekirite, pou ke tout moun wè ensekirite anndan peyi a. Vòlè yo pa menm kote avèk nou an. Kounye a yo pa mete moun anfas nou. Youri Latortue, Nenel Cassy yo pa t konn pote kòb bay Babekyou. Yo pa t konn pote ze bay Babekyou. Jodi an la kiyès ki mete manda? Se pa menm nèg sa yo ki mete manda kont Babekyou? E jodi a la vin kanpe, yo bay, y ap ba l kès ze, y ap ba l machin pou yo mete l pou l kapab kraze peyi an, pou yo mete pou ke li menm, pou gwo deblozay kapab fèt. E pa yo menm?